Ki bò ou ye? Di mwen non, di mwen non. Ki bò ou ye? Di mwen non, di mwen non. Ki bò ou ye? Gade yon bèl melodi m ap chante pou nou. Ki bò ou ye? Di mwen non, di mwen non. Ki bò ou ye? Di mwen non, di mwen non. Ki bò ou ye? Di mwen non, di mwen non. Ki bò ou ye? Di mwen non, di mwen non. Ki bò ou ye? Ki Jezi. Leve men priye, beni swa Letènèl. Menm jèn gason nan zòn nan poko konvèti, yo kontan rele di zanmi yo vini, vini, vini. Vwala. Bondye beni, se yon benediksyon pou nou, pou nou ansanm bò isi a la, pou nou regle zafè Bondye. Nou pral priye. Pou nou di Bondye mèsi pou li. E pou nou mande Bondye kenbe l. Tande? N ap di Bondye mèsi pou li kenbe l. Nan levanjil, se Jezi ki rele yon moun, se li k ka kenbe moun nan. Nou dwe fè efò, nou dwe akonpanye, nou dwe bay konsèy, nou dwe priye, nou dwe fè etid biblik avèk li, nou dwe fòme li. Men moun k ap fòme l dabò a, moun k ap kenbe l la, rele Jezi. Amèn. Se Jezi ki di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Sèke se Jezi k ap kenbe li. An nou di Bondye mèsi pou li e kenbe l. Seyè, n ap pwoche kote w nan lè sa a. Mèsi dèske Mèsi Seyè Dye. Tout lè l te nan bagay, tout lè l te nan bagay pa yo, ou te wè jodi a k ap Mèsi Seyè Dye, paske se ou menm ki gade. Mèsi Seyè, paske se ou menm ki retire l anba men Satan ledyab. E kounye a menm Seyè, m ap mande w pou kenbe frè Franck pou mwen, pou kenbe l nan gras ou, pou kenbe l nan amou, pou kenbe l nan Mèsi pou kote w pran l. Mèsi pou jan w te kenbe l. Li pa gon ponyèt kase, li pa gon pye kase. Mèsi pou li. Kenbe l mare tout dyab la, ki ta anpeche l, Seyè, pou l ta fè dans le nom de Jésus. Nou plonje yo nan lanmè wouj kote yo pase, Seyè. Barikade l avèk fòs ou, pou l kapab fè fòs ou, Amen. Amen. Puis, un des sept anges qui tenait les sept coupes vint et il m'adressa la parole en disant, Viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. C'est avec elle que les rois de la terre se sont livrés à l'impudicité et du vin de son impudicité que les habitants de la terre se sont enivrés. Il me transporta en esprit dans un désert et je vis une femme assise sur une bête écarlate, pleine de noms de blasphème, ayant sept têtes et 10 cornes. Cette femme était vêtue de pourpre et d'écarlate, et parée d'or, de pierres précieuses et de perles. Elle tenait dans sa main une coupe d'or remplie d'abominations et des impuretés de sa prostitution. Sur son front était écrit un nom, un mystère, Babylone la grande, la mère des impudiques et des abominations de la terre. Et j'ai vu cette femme ivre du sang des saints et du sang des témoins de Jésus. Et en la voyant, je fus saisi d'un grand étonnement. Et l'ange me dit, Pourquoi t'étonnes-tu? Je te dirai le mystère de la femme et de la bête qui la porte, qui a les sept têtes et les 10 cornes. La bête que tu as vue, et elle n'est plus. Elle doit monter de l'abîme et aller à la perdition. Et les habitants de la terre, ceux dont le nom n'a pas été écrit dès la fondation du monde, dans le livre de vie, s'étonneront en voyant la bête, parce qu'elle était et qu'elle n'est plus, et qu'elle reparaîtra. C'est ici l'intelligence qui a de la sagesse. Les sept têtes sont les sept montagnes sur lesquelles la femme est assise. Ce sont aussi sept rois. Cinq sont tombés et un existe. L'autre n'est pas encore venu. Et quand il sera venu, il doit rester peu de temps. Et la bête qui était et qui n'est plus est elle-même un huitième roi, et elle est du nombre de sept, et elle va à la perdition. Les 10 cornes que tu as vues sont les 10 rois qui n'ont pas encore reçu de royaume, mais qui reçoivent autorité comme rois pendant une heure avec la bête. Ils sont même des saints, et ils donneront leur puissance et leur autorité à la bête. Ils combattront contre l'agneau, et l'agneau les vaincra. Ils combattront contre l'agneau, et l'agneau les vaincra. Ils combattront contre Jésus, et Jésus les vaincra. Parce qu'il est le Seigneur des Seigneurs et le Roi des rois. Il les a appelés, les élus et les fidèles qui sont avec lui, les vaincront aussi. Amen. Et il me dit, les eaux que tu as vues, sur lesquelles la prostituée est assise, ce sont les peuples, des foules, des nations et des langues, des 10 cornes que tu as vues et de la bête haïront la prostituée, la dépouilleront et la mettront à nu, mangeront ses chairs et la consumeront par le feu. Car Dieu a mis dans leur cœur d'exécuter son dessein, et d'exécuter un même dessein, et de donner leur royauté à la bête, jusqu'à ce que les paroles de Dieu soient accomplies. Et la femme que tu as vue, c'est la grande ville qui a la royauté sur les rois de la terre. Nou deklare au nom de Jésus. Alléluia. Après cela, je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité, et la terre fut éclairée de sa gloire. Il cria d'une voix forte, disant, Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. Elle est devenue une habitation de démons et un repaire de tout esprit impur, un repaire de tout oiseau impur et odieux. Amen. Leve men w kriye, elle est tombée. Elle est tombée. Elle est tombée. Elle est tombée. Seyè, nou di w mèsi. Kounye a menm. Nou di w mèsi dèske nou anonse dezòmè tout moun ki te pile lakou sa, ke tout moun ki pile lakou sa jodi a, pandan m anndan l lan la, ki te konn gen lwa ki te posede yo, p ap gen lwa k posede yo ankò o non de Jezi. Kèlkeswa moun nan, ke l konvèti ou non, depi l pile lakou a pandan m la, pa gen okenn lwa k ap danse nan tèt yo ankò. Yo k ap fè makak, pran pòz danse, bat tanbou, men lwa desann nan tèt. Mwen deklare ke zanj Bondye, l'ange de l'Éternel, pouswiv yo, arete tout demon ki te konn danse nan tèt yo. E nou deklare libète pou yo o non de Jezi. Dezòmè, sèvitè sa a, lwa p ap desann nan tèt li ankò. Li aksepte Jezi, li pou Kris, e se Kris k ap mennen lavi li. E nou mande, e nou deklare antanke sèvitè de Dye, sa nou fè jodi a, se pa yon eritaj ki pataje pou di lwa sot nan tèt papa pral nan tèt pitit. Nou mete lwa yo deyò, nou mete yo deyò nèt! O non de Jezi. Pa gen okenn pitit li k pral twouble avèk lwa l te konn sèvi yo. Li rejte yo, li rejte yo nèt! O non de Jezi. Leve men w kriye beni swa Letènèl. Frape men w pou Jezi. Mon ami, ou se kretyen. Menm Bondye m gen, se li w gen. Sa nou vin fè jodi a, nou fè l nan anpil kote. Dènyeman se Gonayiv nou te ale, sou wout Gwo Mòn. Nou fè l. Nou ale tout sou wout Pasrèn. Beladè, Gonayiv, Ench, Beladè, Ayiti se Ayiti. Nou ale aletranje, kote nou pase, nou jete bagay sa yo. Leyogàn, Jakmèl, nou pa bezwen pale pou Etazini, Kanada, Brezil, Chili, Lafrik, kote nou mete pye yo. Bondye m nan pa gen tèren. Li pa gen limit. Bondye m pote ba ou la, e pa yon Bondye dezyèm men. Pa gen lefèt ke w apèn antre nan Kris pou di, m gen yon pisans pase w pa genyen. Nou gen menm dwa nan Bondye. Sèlman rete lakay Bondye. Lè w ret lakay Bondye, ou vin pi rasik a Bondye, ou pi pwisan, ou pi tèrib. Menm Bondye m genyen li ou genyen. Menm jan dyab la pa ka manje m nan, li pap ka manje w. Ou wè sa w te konn wè nan lwa yo? Yo pa anyen devan sa Jezi ye, sa l pral fè nan lavi w. Jezi gen yon lapè l bay ki plis ke lajan. Gon kè kontan l bay ki plis ke lajan. Se sèlman li menm ka bay. E se sa l pral fè pou ou o non de Jezi. Sèlman Jezi k avè w sa sifi. Amen. Bondye beni. Amen. Leve kanpe. Lonje men w sou li, kriye le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Leve men w, kriye lapè. Lapè. Lavi. Lavi. Esperans. Esperans. Avenir. Avenir. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Viktwa pou li. Viktwa pou li. Seyè. Seyè. Fè l tèrib. Fè l tèrib. Fè l pwisan. Fè l pwisan. Li yon lè. Li yon lè. Li te chwal. Li te chwal. Dyab la. Dyab la. Dezòmè. Dezòmè. Li se pitit Bondye. Li se pitit Bondye. Nenpòt dyab. Nenpòt dyab. Ki atake l. Ki atake l. Se pou l devore l. Se pou l devore l. Se pou l dechire l. Se pou l dechire l. Leve men w. Gade non, leve men w. Repete aprè m. Di Seyè. Seyè. Fè m kriminèl pou dyab. M pa ret avè yo ankò. E sa k fè m mèt lavi m ba ou. M ap swiv ou. Nenpòt dyab ki vin sou wout mwen. M ap devore l. O non de Jezi. M pa gen rekonesans pou dyab. M pa gen rekonesans pou lwa. Se Bondye k kreyatè a. Jezi se sovè mond lan. E m ap swiv Jezi. Jouk sa kaba. Lavi m nan men w. Pou tout tan. Amen! Ke Bondye beni w. Seyè nou beni li. Nou deklare. Jezi di li gen pouvwa pou l kenbe nou. Jezi di l ap avè nou toulèjou, jiska lafen di mond. Lwa konn di si l te la chwal li pa ta mouri. Men Jezi di erezman l te la. Erezman l te la. E menm si fanmi Laza di mèt si w te la frè nou pa ta mouri. Jezi di se poko janm sa toujou m pral resisite l. Apre 4 jou l resisite l. Jezi, m ap mande w demontre tout pwisans ou nan lavi l. Pou moutre l diferans ant ou menm avèk lwa yo. Se pou tout moun wè l. Gen moun ki poko konprann sa l fè a. Men nou di w mèsi dèske pi devan, y a wè Jezi nan glwa li nan lavi sèvitè w. O non de Jezi. E pou dènye apèl, tout moun la ki deside remèt lavi l bay Jezi. Si papa deside l ale, papa m li menm se nan levanjil li fè m. Li ban m Jezi. M pa regrèt. Kote Jezi antre avè m, diplòm m p ap ka antre. Kote m met pye deja sou latè, diplòm pa t ap ka antre la avè m. Sa papa m te gen ki te pi bon an, se pa tè yo. Se pa papye tè yo papa m ban mwen, men m kite yo kote l te ban mwen yo a. Se Jezi. Se Jezi. Èske pa gen yon moun la ki deside remèt lavi l bay Jezi? Epi w kòmanse viv yon lòt diferans nan vi w. Jezi ka fè tout diferans. Jezi ka chanje tout pakou lavi w. Fò m di w diferans lan klè nan fanmi m ant sa k gen Jezi ak sa k pa gen Jezi yo. M ap mande èske pa gen yon moun la ki ta vle epanye lanfè? Ki ta vle epanye lakolè etènèl? E ki vle remèt lavi l bay Jezi? Èske pa gen yon moun? Èske pa gen moun? Se mèt te timoun, se mèt te granmoun. Èske pa gen yon grenn moun ki dakò remèt lavi l bay Jezi? Levanjil preche. Sof ke m ap di w, pa gen lavi pou okenn moun ki pa nan Jezi. Pa gen lavi. Okenn moun ki pa nan Jezi pa gen lavi pou ou. Menm si w wè w ap mache ou nan tout aktivite, pa gen lavi pou ou. Ou konn la byen pwòp poutan plan lanmò w gentan trase sou do w san w pa konnen. Devan sa e sèl Jezi ki ka mete w deyò. M pran le swen pou m pale avèk nou. Èske yon dènye fwa pa gen yon moun ki vle remèt lavi l bay Jezi? Pa gen? Ebyen ok. Si m ap pale de Dantò, se imaj Dantò sa. Ok, ou menm k ap gade pou wè, ou menm ki gen imaj sa yo lakay ou, si w ap sèvi Bondye, retire yo. Men, alò nou pral retire yo, nou pral boule yo, men sa se avèk, sa se imaj Dantò ou marye avè l. E kòm sa di, sa se foto madanm nan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nou di Bondye mèsi pou ou, dèske ou remèt lavi la, nou sou tab la la, mwen gen ti bagay. Sa yo se wiski yo ye. Mwen sa son ti bagay, yon ti tonton kouche la. Ki sa l ka reprezante? Imaj. Imaj. Men pou kisa li la, kisa li ka fè? Pou mare li ti jan. Pou mare? Pou mare Dantò ti jan. Pou mare? Wi, ti jan. Ti jan se? Se mari Dantò. Mari Dantò. Tande poko. Ti Jan se mari Dantò. Men Dantò dakò marye avè w. Men Dantò se nan adiltè. Ti Jan pa ka gen lòt mari, li vin dakò marye avèk ou. Se ke demon yo pa satisfè avèk sa yo ye, yo bezwen kreyati Bondye yo. Dezòmè ou se pitit Bondye. Dantò deyò. Dantò pèdi mari sa. E m pral pwononse sou lavi w pou m divòse w avè l. Mèsi. Ok, li santi li bezwen chante. Ah la la, Jezi se li, nik esperans. Se li sèl ki bay asirans. Li se soutyen m, li se fòs mwen. E mwen p ap rete nan chemen. Jezi, Jezi, se ou ki delivre mwen. Se ou sovè m k ape kenbe m. Se ou sovè m k ape kenbe m. Okenn lòt plas pa ka kache m. Okenn lòt non p ap delivre m. Moun ki chwazi lòt direksyon soufri peri san remisyon. Jezi, se ou ki delivre m. Se ou sovè m k ape kenbe m. Se ou sovè m k ape kenbe m. Konsa lanmò gen pou vini. Men toutfwa sa se pa mouri. Avèk Jezi pa gen lanmò. Se fèmen je, ouvri lòt bò. Jezi se ou ki delivre. Se ou sovè m k ape kenbe. Se ou sovè m k ape kenbe. Glwa a Jezi. Mèsi. Se sa k fè m konvèti jodi a. Ok, l ap ban nou rezon k fè li aksepte Jezi jodi a. M genyen 9 pitit. Tou lè 9 mete yo lekòl. Gen 3 k pa t vle aprann. Malgre yo vin ap viv, yo mare yo remare yo, y ap viv. Men m gen 6 pitit sa yo, se avèk sakrifis m fè edikasyon tout. Yo fè etid klasik yo, yo vin fè etid inivèsite yo. Kounye a m wè, si timoun yo, si nan dènye jou a, si m ta yon kote, pou timoun yo pa ka pote m, m santi sa initil pou mwen. M santi si timoun yo ap manje yon pen nan dènye jou a, fò m ta la kote. Amen. Pou rezon sa a. Ou chwazi. Maten an la moun gentan vin lakay mwen vin fè chandèl, m di m pa fè chandèl. Alelouya! Amen! Malgre nou potko rive, moun vini maten pou fè chandèl. Ou di non. Amen! Se yon kab nan kouran, poko lajan. Nan moun ki vini yo, m lonje l ba yo, m fè yo kado. Amen! Amen! Sa va, priye yo, wi. Paske espri yo te fò. Ou wè moun ki mennen Jezi sa ba ou a, se yon moun ki gen yon Jezi fò sou li tou. E sa fè w wè, malgre fatig ou vini la. Espri yo te fò sou ou, men nou gen yon Jezi trè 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 fò. Espri yo pwisan, men nou gen Bondye tou pwisan. Alelouya. Praise God. Amen. Pase lakou sa, m ap abandone li, paske m p ap ka dòmi ladan. Non, si ou vle w ap kite lakou a. Ban m di w yon bagay, tande m. Ou wè pandan m ap antre nan lakou a, pa gen lwa k rete ankò. Menm si w peye yon lwa la pou l vini, l p ap vini. Deja ou gentan remèt lavi w bay Jezi deja, ou gentan aksepte Jezi deja. Okenn lwa pa gen dwa sou ou ankò, tande. Menm jan lwa pa t gen dwa sou mwen, pa gen dwa sou ou ankò. A, ou konprann sa m di w la? Menm jan lwa a pa t ka chavire machin nan avè m nan wout la, li pa ka fè w anyen. Li pa ka fè w anyen, mwen di w. Pa gen de Bondye, se yon sèl Bondye. Sa m genyen li mennen ba ou a. Ou tande, ou wè nou vin la men ou pa konnen nou. Gen moun ki konnen nou, si yo ta wè nou la, yo ta di w mèt lè w mouri a fò w regle. Nou gen yon gwo Bondye. Nou gen lespri k ap mennen tout lespri yo. Lespri pi fò a. Lespri ansyen an, se li m ap sèvi. Kreyatè a, e li m ap sèvi. Tout sa ou wè la, dantò, tout se bagay. Zanj rebèl yo ye. Nenpòt ti sèvant k ap sèvi Bondye mete yo deyò. Ke Bondye beni w. Ok, fè kè w kontan. Ann ale. N ap kontinye fè ti pale. Afè dyab la pase kounye a. Dyab la ale deja. Nou mete l deyò deja. Nou modi yo, nou kòmande yo soti kite w. Yo pa gen dwa sou w ankò. Kounye la, n ap fè istwa paske nou pral al boule bagay sa yo, n ap fè listwa. Paske gen bagay, gen moun lè w konnen l y ap bon pou ou. M gade sa yo te di se bwason yo ye. M wè sa. E sa ti biblo sa? Paske gen moun m wè k renmen met ti biblo lakay yo, e sa sa ta vle di? Sa pa anyen. Ok, sèlman ou mete l la kòm imaj. E ti towo sa menm, menm ti bagay sa? Li pa anyen. Men si l pa anyen menm, panse ou pa ta mete l? Ou mete yo pou flè. Sa vle di moun ki mete sa, men ou wè kote lè w bezwen modèl flè sa, kote w mete yo? Ou mete yo nan peristil kay dyab. E ka kretyen, flè sa, san flè sa pa ka kay kretyen. Ann ale. E ti towo sa menm, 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 ti bagay sa. Men, si sa ta flè, li lèd anpil wi. Filme pou mwen. Sa m pa kwè, si sa ta yon flè. Ou wè, ou wè, m ta swete w ap byen gade l, ou menm k ap gade li. Men li, yeah. Si sa se yon flè, sa se yon flè depi moun wè l nan dòmi l ap pè. Se yon flè k ap fè moun pran kouri. Ou konprann? E depi w wè yo la, dyab la p ap pa vini kanmenm pou l itilize yo. Bon, kounye a nou pral nan lòt domèn. Nou wè gen sa sa, on, gade pou wè, ou menm k ap chwazi, e pa tout bagay ou mete sou tande. Ombre. Se yon spray deodorant, men sa e pafen pou nan. Ou wè jan yo wè, yo mete pafen pou lwa, men, itilize pafen. Lwa tou nan met pafen. Bravo. Men tou w a gade pou wè de bèt sa la, w a gentan wè kisa, kisa li. Ou menm, si w ap chwazi, mwen ba ou apre. Mwen mete yon lòt bagay ankò la, sa se menm pafen an toujou. Yo double pafen an pou Dantò. Sa se menm nan. Men e sa li menm? Mwen sa se yon bagay pou fè raze, pou raze. Ok, ok. Se ke, kòm ou se mari Dantò a, ti bagay pa li yo la, ti pafen li a, pa w la la tou. Pa gen pwoblèm. E sa li menm? Lè Dantò vini pou poudre, kòman li konn poudre avè l? Dantò vini li poudre, apre sa l poudre w? Bon ret la, lè w di l vini an, ban m yon ti detay. Kòman l vini an? Pandan lwa moute w, epi lè sa a li pran poud, li poudre, li poudre w. Ou wè, sa vle di mi konprann, Dantò pa yon bagay ou te panse sèlman, yon bagay reyèl li ye pou ou. Tout tan m te ladan l, m te kwè l reyèl. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bon, nou pral vire nan lòt domèn. Mwen nou yon bagay la tankou yon vès. Sa sa ye? Kostim ou. Men ou mete l nan kay Dantò. Se nòmal nou te marye, ou ka mete l. Bon. E, eskize. Men wòb li la, wi. Wòb kostim la, wòb la. E sa, sa k ladan, sa chèche. Papye pa ou. E m ka gade? Ou mèt gade yo. Ok. Ou mèt brile tout, se pa yo. Ok. Papye sa yo. Mwen gen bagay ekri. Sa se yon lese pase. Yon animal. Ok, bèt ou konn achte pou tchwe pou yo. Ou mete papye bèt yo nan sa yo. Ok. E valiz sa li menm? Sa fè menm? Menm bagay yo toujou. Ok. Pa gen pwoblèm. N ap planifye pou n boule yo. Sa se rad baka sa k anpeche moun viv sou latè ki vini marye avèk pitit Bondye yo. Sa se rad Dantò, wòb li. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, n ap vire bò isit. Se pou la premyè fwa nou al nan peristil. Sè Bosco, ou kapab pase isit, sè Bosco. Pa vle soti. Rete nan zòn sa la. Se plis imaj. Men ou te ka rete nan kwen sa nèt. Rete nan kwen sa nèt, ok? Ok, se tan bezwen. Ou ba li klarte a. Tande. Se premye fwa mwen vin nan peristil, pandan n ap gade nan peristil la nou wè yon kabann. E lè nou mande zanmi nou Franck, ki se frè Franck kounye a, li di nou sa se kabann Dantò. Se ke lwa gen jou l vin dòmi avè li. Ou gen jou pou dòmi avèk li. Sou kabann li an. Tou de wouj. Ok. Dra tou de wouj. Fouwo tou de wouj. Ann ale non. Ki jou menm ou te konn dòmi avèk li? Le mardi, le samedi. Ou wè libète ou gen nan Jezi. Sa vle di ou menm ki pa konnen k al marye ak yon moun ou pa t konn kilès li ye, madi, samdi ou p ap gen mari. Jou sa yo se jou pou dyab la yo ye. Jezi pa mete nou nan tout bagay sa yo. Bondye pa mete nou nan tout bagay sa yo. E men lè l vin dòmi avè w, lè w dòmi ou te sou kabann nan ou dòmi, èske ou pa pè lè l vin dòmi? Non, m pa pè, m konn wè li. Ou konn wè l, lè ou wè li, kòman l vini? Li vin kouche avè m, li fè adiltè avè m. Non men, pa adiltè, si w te marye avè l, li marye avè w pa adiltè. Ok, li nan rantre nan relasyon avèk ou. Ou èske, gòt la, bon, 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 ou santi n se nòmal tankou yon fanm nòmal ke te nan relasyon avè w? Wi, wi. Men èske w te santi nanm ou byen pandan bagay w ap fè bagay sa yo? Èske w te santi w gen lapè? Se ladan l mwen ye. Se ladan m fè tout byen m. M te oblije asepte. Men m te kon, men m te toujou swete yon dènye jou paske tout tan m ap sèvi Bondye. Ou te. M te toujou konn yon dènye jou m p ap mouri ladan l. Tout ou ladan l men ou konnen byen fen ou p ap fin ladan l. Paske pou ki rezon fwa ou ta renmen fini ladan l? Si w fini ladan l sa k genyen? Bon, m konn tout, m gen 3 pitit gason, tou lè 3 e pastè. Sa vle di si w di yo se pastè se ke yo eksplike w e ou dakò l, si w fini ladan l ou gaspiye nan lanfè. Maten an youn rele m avè m di m. Youn nan pitit ou yo di w maten ou te dwe konvèti deja. Beni swa Letènèl, pitit sa yo ap kontan, papa yo retounen nan men Kris. Bon, ann ale non, m wè kèk bagay la, e n ap di dezòmè, p ap gen Danton k ap vin kouche la, pa gen ou menm ki pral kouche a Danton ankò. Se fini, se fini, tout bagay sa kraze. Bon, e, la, alò, nan maryaj ou a pa t gen bag? M te gen bag, m te gentan fè kado bag. M te gentan fè kado anpil bagay. Enben ok. E, sa yo se rad ou? E sa yo, sa k ladan li? Ok, papye enpòtan. W ap bezwen mete sa yo deyò. Paske, e kay sa nou pral boule li. Sa yo se menm rad koulè mov sa la. Se pou menm Danton an pou mete toujou. Men, lè w di mete, èske w konn wè l avèk menm koulè rad sa yo lè l vin jwenn ou? Wi, li menm ban m koulè yo. Li menm ki ba w koulè l mete. Ou konprann? Ou tande jan dyab sou moun, dyab chwazi ki koulè pou l mete. Moun k ap sèvi Bondye yo menm menm pa dakò lage yo. Alò e pa tout nou, men nou lage nou nou menm. Ou wè sa se rad li bay koulè pou l mete sou li. Pou nou k ap sèvi l yo. Frè m ak sè m yo, se yon reyalite ou menm k ap gade videyo sa, se yon reyalite l ye. Lè yon moun nan Bondye a, fò w jwenn a Bondye a tout bon. Moun ki nan dyab la tou jwenn a dyab la tout bon. Sa se ti bonèt pou Danton mete nan tèt li. E sa se yon miwa. Ok. Pa gen pwoblèm. Mwen yon sachè la, paske nan sachè n ap chache konnen. E sa li menm. Alelouya. Mwen la, gen ti poud. Gen kòl papye. Men sa sanble bagay dekorasyon. Ok. Lè fèt pa w oubyen fèt lwa? Lè fèt lwa, li fè dekorasyon pou lwa. Tande jan moun trete yon dyab byen mesye. Bon. Nou gen nan men nou wi la. Bon, sa se dekorasyon yo. Bagay sa yo, n ap tou kòmanse mete deyò. Chèz sa menm, poukisa chèz sa te la? Alelouya, glwa, amèn. Fotèy sa, poukisa l te la? Lè Tonton vini, li pa t ka kanpe, fò l jwenn chèz pou l chita. Alò, sa k enpòtan la, se pa tou kite sa. Depi e pa rad w ap itilize chak jou, li ta preferab ou gen lòt rad. Ban m wè. Ok? Gade pou wè. Kòman ou konprann, Meni? Notre-Dame du Mont Carmel, priye pou nou. Je t'aime. Sa, Notre-Dame du Mont Carmel sa, ki lwa li ye menm? Kòman li rele? E menm Dantò a toujou. Se menm li menm, m ta renmen fè gade pou wè, gade foto Dantò a la. Gade pou wè. Ok, apre sa banm yon ti imaj la, y ap ka wè se menm Notre-Dame du Mont Carmel la, menm Dantò a toujou. Al gade pou wè, ou menm ki konn legliz katolik, al gade pou wè sa k Dantò a. Se li k Vyèj mirak la. Notre Dame, gade byen pou wè. Notre Dame du Mont Carmel. Moun ap peye avyon vin ladan yo. Poutan si w pa vle antre nan legliz katolik la nan Notre Dame du Mont Carmel la, ou mèt antre nan yon peristil, w ap jwenn menm Ezili Dantò a se menm li menm. Pa vre? Enben ok. Menm li yo rele Vyèj mirak la. Bon. Li di mwen pap pè, mwen pap tranble, Mont Carmel mwen avè w. Bon, m panse m nan men w. M nan, kòman, mwen avè w yo t ap di. Bon, depi e pa nan Jezi k avè w, ou mèt kòmanse tranble, ou mèt kòmanse pè. Paske dyab pa trete sèvitè l yo byen. Li rele yo chwal. Alelouya. Ou pa ka fè sa w vle lè w pa nan Bondye. Alelouya. Amen. Non, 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 p ap gen lòt. Ok. Se konsa sa ye pou moun ki nan dyab la. Se sa sa. Ti papye, ti papye, ti papye. Yon bon konprime. Se la dyab. E liv sa? Ok, sa son liv pou entèpele espri. Sa se nan Matye 11, 28. Jésus dit, venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Lè w gade wè sa, li di, le repos au lit. Se ke si w vle yon repo nan kabann ou, se liv sa ou ta li. Jezi bay repo a. Bagay sa ou pa ka bay repo vrèman. Moun k ap li yo a, yo tou twouble, yo tou nan pwoblèm yo. Yo gen priyè pou tout sitiyasyon. Ok? Des recettes démoniaques. Ok? Des recettes diaboliques. Ok? Sa yo se liv ki bay yon seri de bagay ki itilite yo. Liv mistik li ye. E ebyen n ap di dezòmè n ap rele Jezi. Jezi ap vin kanpe nan plas. Si w te konn vini la, sèvitè a pran Jezi kounye a, tande. Ou pa bezwen vini ankò. Tande, si w te konn vini, ou pa bezwen vini ankò kounye a, chanje mèt, chanje metye. Li chache Jezi pou repo pou nanm li, men l ap chache Jezi tou. Ou pa repanti. Mete Jezi nan nanm ou, tande. Moun ki te konn vin la k ap gade videyo sa, pa vini ankò. Ou pa jwenn, ou pa jwenn ougan ankò isi a. Se yon sèvitè gras. Ou vini e priye, y ap priye pou ou, tande. Ke Bondye beni w. Nou se sèvitè w, frè Ebel, lè est à la prière. L ap kanpe pou Letènèl nan tan. Nou di Bondye mèsi pou sèvant li. Alò, youn nan bagay m apresye tou avèk pitit ou yo, sèvitè, si yo pa t konn byen fè levanjil la devan, ou pa t ap ankouraje yo vin fè levanjil la tou. M ap di sèvant yo, sèvitè yo, pitit yo k ap gade nou, e kenbe la, sèvi Bondye davantaj. Kenbe la. Kite m fè yon ti temwanyaj, frè. E wi, sa ou di se chèz pou Dantò te chita. Kounye a nou menm, n ap fè nou ledevwa, n ap kòmanse mete chèz. O, gon bagay la nou pa t monte. Bon, ann di nan sa la menm yon seri de bagay la. Kisa yo ye? Papye. Mwen renmen li. Ay siloe. Siloe, mwen te ki ladan. Ok. Pa gen transfè. Èske se transfè pa ou oubyen? Transfè pa mwen. Ok. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tout sa yo, se papye, lajan, papye bagay. Bon ansyen kat tou wi. Pa Ayiti ankò, pa sa yo pase mwen. Remonsen. Bon, isi a se nan Remonsen. N ap mennen operasyon sa pou Letènèl nan Jan Deni, anndan Latibonit lan la, nan plenn nan la, e tou pre Fon Sonde, tou pre Ti Rivyè, e Ti Rivyè se nan lòt bò a dèyè nou la. Jezi antre, sèvitè li remèt lavi l bay Jezi, e l ap fè wout la. Sa se yon bagay dekorasyon pou fè lwa yo. Sa yon ti bagay, ti bagay mistik, ti bagay ki se se. Ok, bon. Gon tou anba wòch. M pral ladan li, e li m ap chache. Ok. Bon. Pale nou de ti chodyè sa. Fè yon ti bak pou nou pou nou ka gen plis ekleraj. Ti chodyè sa, ki wòl li menm? Ki sa l la pou fè? Èske w wè l byen? Èske w wè l byen? Pase isit. Li parèt, wi. Li sèvi a mantèg kochon. Mantèg kochon. Lè m ap fè kout evokasyon, kout espedisyon. Ekspedisyon? Kòman lè w di w ap fè ekspedisyon, sa w vle di? Fòk yon moun vin dèyè pou m fè kout ekspedisyon pou li, se avè l m fè l. Si w fè ekspedisyon sou moun nan oubyen dèyè yon lòt moun? Dèyè lòt moun. Ok, se ke moun nan ka vin kote w pou fè yon ekspedisyon dèyè yon lòt moun pou li. Pa egzanp, nan ki ka moun nan konn mande w fè sa? Èske se lè l gen yon pwoblèm avèk yon moun? Nan tout ka. Nan tout ka. Pafwa l ka gen pwoblèm avèk moun nan, oubyen li bezwen divize moun yo, kèk moun ki marye. Kèk moun ki nan travay. Trè enpòtan, trè enpòtan. Sa vle di gen moun ki marye, gen moun ki bezwen divize yo, li vin jwenn ou pou fè yon ekspedisyon pou li. E ou itilize mantèg kochon nan ti chodyè sa pou fè ekspedisyon an. E kapab gen moun tou si l bezwen, pa egzanp nan lòt ka ankò, apa de moun marye yo bezwen divize. E si. Ou bezwen fè yon ekspedisyon pou fè machin kraze yon moun. Pou fè yon machin kraze yon moun, e moun konn vin kote w pou bagay sa yo. Dezòmè bagay sa yo pap fèt ankò. Se pou Bondye ou ye. Nou pral travay nan konpayi Jezi ak se konpayi lavi a. Nou pral ede moun viv byen byen. Bondye padone nou. M te di w sa deja. Jezi regle tout bagay pou nou. Oh la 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 la. Kisa pou moun fè si w pa sèvi Bondye? Nou kenbe ti enfòmasyon sa. Men w ka konprann sa k ap pase nan vodou a. Ou ka konprann. De moun marye, gon moun ki pa vle wè yo. Epi l vini. E se lakay li li ye, moun yo vin jwenn li. Li lwa yo la pou sa, li rele lwa yo, se yon bagay. Men dezòmè, lwa sa yo nan lari, m ap di w menm ki poko aksepte Jezi pran l paske se li ki kite, gen lòt oungan ki poko konvèti. Se ke moun ki te konn vin la yo kapab al kay lòt oungan. Yo pa ka vin la. E sa k fè m ap di w remèt lavi w bay Jezi. Si w gen fanmi w, ankouraje yo pran Jezi. Gen de lè nou wè fwaye a gen pwoblèm, nou di se entèl ki pa bon, mari a ki pa bon, se yon ekspedisyon. E pa mwen k di l. Se yon revokasyon. Sa se yon wòch. Wi, wòch sa ki wòl li? Se pou pwoteje kò a. Sa se lè m gen kochon anndan po a boule, pou jete san ladan l. Pou jete se san l bwè. Dantò se san l bwè. Se san l bwè. San l bwè. Avèk bannann peze epi griyo. M ta renmen tou a parèt byen wi, tou a parèt byen, m ta renmen l parèt byen. Moun ap mande moun yo fè yon ti ok, vwala. E se kisa l bwè? Se san kochon. Se san kochon. Dantò bwè san kochon, bannann peze, avèk griyo. Salad mete. Kounye a kote w ba li bwè? Kote w mete bagay sa yo pou li? Nan tou sa pou Dantò manje. Alòske w ba l kabann. Men ou Madanm ou, ou pa met manje nan asyèt ba li, paske se la l dakò manje. Non, men manje a fò l fè menm 7 jou sou tab la, e aprè l mete. Manje a fè 7 jou sou tab la, menm si ou wè menm manje a la, aprè 7 jou, menm manje a ou pran l ou lage l la. Wi, epi m patisipe nan manje a tou. Ou manje ladan l. Ah! Bondye beni w, Bondye fè w gras, Bondye delivre w. E apre sa, pa gen anyen ankò, se ke sèlman debri manje sa yo. M wè sanble gen tèt, zo tèt bagay ladan l. Non, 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 si w wè tèt kochon an, tèt kochon an, epi ou konprann, pa gen anyen ladan l. Tèt kochon? Zo, se sa, pa gen anyen. Ok, sa se yon tèt kochon. Ok. E sa yo se menm zo yo. Wi, menm zo. Ok. Nou va bote mete deyò. E sa menm? Sa se krich li te mande pou m t al pran nan lè m al chèche la nan plas nan peyi manman m, nan peyi manman m Griza. Griza zòn ki bò? Ok. Li te mande pou m al chèche l nan pas la. Dantò te nan pas la. Li mande w pou al chache l nan pas dlo a. E lè w ale se sa w te jwenn? Wi, se non sa se mwen k achte krich la, achte twal la. Epi m ap rele li epi li mete manje nan krich la epi li la. Sa vle di li akonpanye w anndan krich la. Li mete l anndan krich la. Sa vle di ou mete Dantò nan krich la. Ou menm ki pote l vin avè l la. Bon ret la pou m t ap sèvi Bondye pou se mwen k ap pote Dye a nan yon krich mete l la. Enben fwa sa a nou pral mete l deyò tande. Ok nou pral mete l deyò o non o non de Jezi Kri de Nazarèt. E sa li menm. Ok. Alelouya! Amen. Glwa a Jezi. Bon, gen bagay la. Eskize mwen, m gade nan zòn sa la. Sa se te bale kay la, pa vre? Bale kay pou Dantò. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kounye a nou pral mennen operasyon mete deyò. Ebyen, ok. Apre sa, ou pa gen anyen ki te antere nan kay la la? Non, pa gen anyen moun antere la. Ebyen, ok. Amen. Alelouya. Amen. Èske pa gen anyen? Glwa a Jezi. Pa gen pwoblèm. Bon, operasyon mete deyò pou n al boule. Sèvitè Bondye yo, ke Bondye beni. Gen lòt kay, wi. Gen lòt kay, wi. E pa Dantò sèlman, non. Sa vle di, sa se tout sa e pou Dantò sèlman. Sa e pou Dantò sèlman. Men, pou konsa, yo pa t fè yon sèl kay. Yo pa ka mele? Yo pa kontann yo? Chak pou gen chanm yo? Sa vle di, dye yo nan batay antre yo menm, lwa yo nan batay antre yo menm, yo pa ini. Poutan Bondye ak Jezi ret yon sèl kote. Pastè Jack yo antann yo. Bon, wè nou, lespri divizyon sa a, li pa t ap ka mennen nou kote, nan yon peyi konsa. Wi, kote, kote sa. E krich la. N ap tounen, n ap tounen. Oh, se kòmanse tout bagay sa pou met deyò. N ap chache yon kote pou mete pou m boule. Non, non, alò si m mete nan bòtòl la, la konnen. Non, alò, lafimen ka al sou moun. Si m boule nan bò zòn sa la. Non, mwen boule la, mwen boule la. Mwen boule la. Men se te la, te ka boule. N ap kontinye avanse pi devan ak plan pou kochon yo. Sa vle di ke n ap mete l nan plafon sa la. Mesye, kraze l pou nou tou, wi. Nou di Bondye mèsi pou jou sa nan lavi sèvitè li, frè Franck. Kounye a nou nan lòt kay. Kay kilès sa ye la kounye a? Kay Bosou. Sa se kay Bosou. Nou soti kay Dantò, nou vin ka Bosou. Men yo pa t ka antann yo pou nan menm kay, chak moun oblije gen zafè pa yo. Bosou menm menm, ki wòl Bosou a? Kòman, ki wòl li jwe? Trete maladi. Bosou trete maladi. Ok. E kòman yo li trete maladi yo? E sa fè m wè la gon bann bagay ke m pa t wè laba. E sa li menm pou trete maladi yo. Moun nan vini kote ou, epi ou fè bagay pou li, ou rele bosou. Men sa yo se maladi li trete. Ki jan de maladi konsa li trete? Nenpòt maladi. Nenpòt maladi. Men èske maladi yo te toujou trete? Wi, anpil. Anpil trete. Men, e moun ki trete, moun ou trete maladi sa yo, kisa yo fè pa la swit? Yo ban m kòb. Yo ba w kòb. Ok, se ke yo vini, yo depanse lajan yo, yo jwenn tretman. Ok. Men pa gen moun la k konn vini tou voye maladi sou moun. E pandan bosou nan trete a, l tou konn bay tou? Bosou konn fè ekspedisyon tou. Bosou konn fè ekspedisyon. Se enpòtan. E kòman l fè ekspedisyon li menm? Poukisa l ta fè ekspedisyon? Wi, tankou si l ap voye bay moun yon djòb, yon moun ki bezwen yon djòb nan yon travay li ap al chèche li pa ka jwenn li. Bosou voye fè ekspedisyon voye l al jwenn djòb la. Ok, Bosou bay ekspedisyon pou jwenn djòb la. Ok. Se ke Bosou li menm li la pou li. E men lè pou moun nan jwenn djòb la, kisa pou fè? Paske se vre ou voye l al jwenn djòb la. Men kisa pou fè? Ou voye li epi ou ba l yon pafen epi ou voye l al nan djòb la, al fè demann djòb la. Ou bay moun nan yon pafen, lè l rive nan djòb la, li flite li? Li flite l sou li. Li flite l sou li. Li al fè demann lan. L al fè demann lan. Men tande, si Bosou ka fè. Epi l bay viza tou wi. Bosou bay viza. Men tande, men si Bosou ka bay viza konsa, poukisa tout moun sa yo rete ann Ayiti ki ta renmen vwayaje? Wi, men l fè yo chè. Li fè yo chè. Gen moun ki ka pa gen mwayen kòb la. Gen moun ki ka pa gen kòb la. Men se sa k fè nou di Bondye mèsi paske sa Bondye bay se gratis. E m vin konprann menm si moun nan vwayaje avèk bosou a, li dwe tounen vin pote lajan. Oh, bay pot anpil kòb. Fò l bay tounen pote anpil kòb. Se ke moun sa li poko janm ka libere vre menm si l vwayaje, li toujou dwe dyab la, li toujou dwe pou l ap pote vini, pote vini. Nou di mèsi Seyè dèske lè Bondye fè l fè, li bay, li bay nèt. Amen. Men bosou pa konn fè moun mal? Non. Li ka fè moun mal, m itilize bay fè moun mal. Paske ou wè lakay mwen menm tèt mò, gen bòkò ki itilize tèt mò, mwen m pa itilize bagay sa yo. Ok, vwala. Men èske yo pa konn voye bosou al kenbe moun tou? Wi, moun ki dwe. Paske lè w di bosou, m konn tande di bosou marasa, e li pa konn voye l al kenbe moun pou yon rezon ou lòt. Moun ki dwe. Moun ki dwe a? Wi, voye al chèche. Yo voye bosou ale. Men, mwen voye l menm. Ou menm ou voye l menm. Men lè bosou ale kanmenm la, ou voye l al dèyè, al bloke moun nan, kisa l ka fè moun nan konsa? Fè l mal, fè l malad epi pou moun nan konnen se dwe l dwe m. Lè moun lè sa li fè moun nan malad, moun nan konnen e dwe l dwe. Men lè. Pafwa moun nan ka wè se mwen k parèt dèyè kote l an manchèt. Li ka wè se. M ap ba l kout manchèt. Li ka wè se ou menm ki parèt nan sonj, se ou k ap ba l kout manchèt. Epi kounye a l vin peye. N ap leve men n ap di beni swa Letènèl. Jezi, Jezi retire w nan bagay sa yo. Ok. Bon. Se, kòman zòn sa se? Se menm Remonsen nan Jan Deni, nan Latibonit. Nou di Bondye mèsi. Sa se dezyèm kay, sa se kay Bosou. Bosou, si l fè pou ou, ou antrave. Paske tout rès ou, nan nenpòt moman, Fò bosou vin bot pote lajan bay. Se ke m vin konprann si bosou a fè pou moun nan, e menm si ta fin ba yon kòb men nenpòt lè, bosou ka bezwen lajan nan men l ankò. Non, e lè l fin peye, se pou l vin fè remèsi, swa l vin tchwe yon bèt. Ah, menm si l fin peye, fò l vin remèsi. Fò l vin remèsye. Bravo, se sa. Lè Jezi peye, lè Jezi geri, l geri nèt. Jezi geri, l geri nèt. Si w vle wa di l mèsi. E bagay sa yo, kisa yo ye? Boutèy sa yo, sa yo ye? Wi, se medikaman ki ladan yo. E sa li menm, e sa? Ah, son pwoblèm ap rele lwa. Se sa gason an pou rele bosou? Bon, men men l tonbe nan men m kounye a. Poukisa bosou pa di m depoze zafè l la? Mesye, pa gen bouch. Yo gen bouch yo pa ka manyen. Se moun ki pa gen pwisans Bondye ki bay, ki kwè nan. Sa nou gen Sen Jak la. Sen Jak. Ki lwa lwa sa ye menm? Se Ogoun Feray. Ogoun Feray. Se Erik Sen Jak Majè. Ok? Y ap pete. Tande, Sen Jak Majè men se li ki Ogoun Feray la. E papye sa ki ekri la? Yon òdonans li ye, li pa anyen. Yon òdonans. Men lè w di òdonans, m pa konprann sa sa vle di non. Tankou lè m pa jwenn moun, m ekri mèt bitasyon, ekri tout zòn, ekri tout lwa yo. Lè w di lè w pa jwenn moun, lè moun pa vin nan peristil la, vin travay. Kounye a ou ekri mèt bitasyon. Ekri tout bagay epi pou moun vini. Pou moun vini. Paske sa se kritik pou adrese a mèt bitasyon yo, pou fè moun vini. Sa vle di moun nan te kapab byen pwòp apre ou fin fè òdonans sa, moun nan gen maladi pran l pou l vini, pou l ka trete. Beni swa Letènèl ankò, m ap di viv Jezi. Jezi pa t ap fè nou sa. E se konsa bagay yo ye. Ok, ok, sa nou ka konprann se poud, bosou nan poud tou paske nou te jwenn poud ka Dantò. Èske bosou itilize poud? Bon, ou te di nou ou konn wè Dantò menm, e bosou a, kòman l vini? Ou wè l tou, li anime son an. Bon, ok, pa gen pwoblèm. E moun k ap mete deyò, vin mete deyò. Bon kouto tou. E pa nou pa chante. Fò nou chante pou nou mete dyab yo deyò wi. Se pou pran tout enfòmasyon epi apre pou bay sekretè. Dyab yo sot. E towo sa? Se Sen Jak. Se menm Sen Jak la toujou. Ok. Sa yo se remèd ki ladan yo. Ki jan de remèd yo ye konsa? Medikaman pou trete maladi. Medikaman, men yo pran, èske yo gen yon non? Non, e tout gen non yo, wi. Tout gen non. E sa ki non l ta ye? De towo kontre. De towo kontre. Sa sa vle di de towo kontre? Yon dlo. Yon dlo. Kisa dlo sa a fè? Pou trete maladi. Ok. De towo kontre se yon dlo ki la pou trete maladi. Men èske nan famasi w achte l oubyen ou fè l? Pase men bò zòrèy mwen, Nan famasi. Ou di achte w achte l? Nan famasi w achte yon bagay ki rele de towo kontre. Men, m ap di byen, devan towo pou towo, se Jezi ki towo a. Si w poko jwenn ak Jezi, poko gen towo vre. Ebyen, si de towo te konn kontre, fwa sa gen yon twazyèm towo ki rele Jezikri de Nazarèt, ki vin mete tout bagay sa yo deyò pou sèvitè li kapab libere. Nou tèlman wè gen bagay la, nou pap ka gen tan pou n mande w vrèman, e kisa yo ye, paske m ap gade tout sa yo se ti bagay, tout se medikaman, e achte, yo vann yo. E sa menm, sa sa ye? Sa se imaj. Imaj kilès? Imaj Bosou. Imaj Bosou. Ou menm ki gen sa lakay ou ka achte nan mayougani ou met lakay ou pou bèl bagay, poutan ou met bosou lakay ou tande. E kouto sa? E kouto pou m koupe lè m ap fè kèk bagay. Ah ok. Bon, n ap mande kòmanse ede n mete nan la. Gen kat sa, kretyen k ap jwe kat wi sèvitè. Eskize. Ah, alò m ta renmen montre sa. Kat sa, poukisa l la li menm? Pou fè chandèl. Pou fè chandèl. Men poukisa oblije gen yon kat pou fè chandèl? Chandèl se lè w ple. Kòman l fèt menm menm menm? Kòman l ye? Sa l ye? Ki wòl li? Pou itilize chandèl la bay moun nan. Èske se yon bagay ou di nan kat la oubyen ou rale kat la paske mwen pa tèlman konnen. Lè bosou vini m pa konnen se li k fè yo. Ah, di lè bosou la ou pa konn sa bosou ap fè. Non, non, non. Men, sa vle di, mwen menm krenn tou gen de lè pou bosou vini, li pa fè yon bagay, apre sa menm ou pa konn sa w fè a. Non, men m gen yon djenikon avè m, l ap di m sa m fè, men sa. Ok, djenikon an, djenikon sa n ta di yon siyè? Badigan. Badikan, Badikan se li ki avèk ou la, pandan bagay la nan tèt ou a, ou pa konn sa k ap pase men, apre sa, li menm l ap di w men sa k te di. Ebyen ok, n ap mete deyò, n ap retounen pou kontinye pale. Silvouplè, pa pale, pa plede pale, pa plede pale. Fè menm jan avè nou, pa plede pale, tande. Rasanble, louwe Letènèl, il est vivant. Sa si w chante m pap gen pwoblèm ak sa. Mwen, se e Jezi k ap pase nan lestomak m, wi. Nan lestomak mwen la, Jezi antre. Gen bagay la pou m di w. Sa si m ap rechante pou nou, wi. Rasanble, louwe Letènèl, il est vivant. Kontinye. Zanmi yo, ban m di nou. Misye te di tout sa ki la poko aksepte Jezi. Nou panse a yon rezolisyon konsa. Pa voye pou semèn pwochèn. Se yon konsèy mwen ban nou. Remèd la pou bay Bondye se pou byen w. Se pa ni pou ni pastè, ni pou legliz. Pa gen anyen enterè ankò. Mezanmi. Si remèd la pou bay Bondye se pou byen w. Se pa mwen. Se menm sèvitè nou, Ok, mèsi. Bisclate. Nou toujou la nan kòman Lemonsen, Lemonsen, nan Jan Deni. Se ankò sèvitè nou. Fò m di w byen, jan m te jwenn ou, e pa konsa non, m wè nan vizaj ou, lapè kòmanse vini. Kè w kòmanse kontan. E tout moun yo kontan nan zòn nan paske w pran Jezi. E wi, alò, nou gentan pase nan 2 abitasyon deja nou kraze. Nou sot nan Èzili Dantò, nou te antre nan Bosou. Kounye a se Ogou. Yo prèske gen menm non, Bosou, Ogou, men yo pa menm. Ogou sa ki djòb li menm? Bon, se yon espri ki la. Se yon espri ki la. E menm li se Ogou feray la sa. Non, sa se Ogou feray. E se kabrit li manje. Kabrit li manje. Kabrit li manje. Se yon espri ki la. Debare nou si m ka gen tan. Se yon espri ki la, lè ou bezwen li, ou rele l. Men, li pa jwe plis wòl, li pa jwe plis wòl, se vini benyen, benyen moun, moun ki bezwen chans, ba l chans, epi l fini. Ogou bay chans. Ok, ogou bay chans, men ogou pi gwo chans pou l ta ba tèt li, se ta evite tonbe nan lanfè. E m ap di lefè ke ogou poko ka evite tonbe nan lanfè, li pa gen chans li ka bay vrèman. Sa l bay yo se pou de twa jou. E avèk tout sa yo, ou santi fò w remèt lavi w bay Jezi. Ebyen nou bay Bondye glwa pou ou, ke Bondye beni w. E wi, sa se yon beki. Non, sa se yon yès ki te kase. Ok. Ok. Feray toujou konn fè wi, kote fè feray la? Kote yo? E tòl sa yo menm? Tòl la yo tòl m te klotire lakou a. Kat sa yo se menm kat ou itilize toujou? Kat m konn jwe lè m ap jwe m konn distrè a moun pa jounen. Ok. Alelouya! Amen! E di Fabi. Kote, kote, moun ki ta pral. E sa fè m rele w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E vin bò isit avèk pikwa. E vre? Wi. Sa pa ka bon non. Wi. Non, pe sa ou pran viktwa. Le sang de Jésus. Couvre frère Williamson. kouvri san w, Seyè. Nou pa vin fè travay sa. Wi, wi. Ale montre non, Aawon non. Montre li. Nou pa vin fè travay sa pou vin ranplase moun nan plas yo, Seyè. O non de Jezi, kouvri madanm nan, kouvri pitit li, kouvri frè, kouvri gason, kouvri, kouvri frè, o non de Jezi. Kouvri espesyal. O non de Jezi. Oh. Ebyen, nou ka. Ki itilite l? Ay, li te malad, pa kite kite le pran, silvouplè. Oto Kongo. Katriyèm ou twazyèm? Katriyèm. Katriyèm. Ok, sa se tou de blan. Depi m wè sa, m wè e Freda. E pa Freda? Wi, sa Ok, Freda, tou de blan, se yon fanm ki kwè nan koulè. Pa gen pwoblèm, Freda. Ok. Nou di Bondye mèsi pou bèl operasyon sa. Ban nou ti lè pou lè ka antre, pou kameramann nan ka wè pi klè. Vwala. Nou di Bondye mèsi pou bèl operasyon sa n ap mennen pou levanjil avèk sèvitè nou, vizaj li gentan totalman. Si w ap gade nan kòmansman videyo a, avèk kounye a w ap wè gon lòt bagay. Nou di Bondye mèsi o non de Jezi. Nou pa gen kote la pou sik. L ap rantre nan Jezi, chanje mèt, chanje metye. Jezi konn geri. Alòske l te nan men ogou, bosou, yo pa t ka fè yon bagay. E nou di Bondye mèsi. Menm zòn nan. Nou nan katriyèm kay lwa, nan katriyèm kay lwa. E se yon, ou ta di se yon apatman gen plizyè chanm. Men chak lwa yo pa t ka abite menm kote. Se sa ke m ap di w sa, si w wè nou gen pwoblèm divizyon an, lwa ladan l, tande. Dyab ladan l. Swa w te legliz, depi w wè nou pa ka antann nan, dyab ladan l. Evanjelis Telor te di, depi nou de gen yon pwoblèm nou pa ka antann nou, gen yon vakabon nan mitan nou. M pa konn kilès li ye. Men, lwa yo pa ka antann yo pou yo rete yo menm kote. Yo oblije fè chanm mete chak lwa yo, jis pou yo pa batay. Pwoblèm. Bon. Nou genyen sèvitè nou, nou kontan la. E sa se chanm Èzili Freda. Èzili Freda, nan legliz katolik la, m kwè se li yo rele. E yo di se Sent Klè. Sent Klè a gen Èzili Freda k mache dèyè l. Ok, bon, nou gen bagay la. Ok. Vyèj Mari. Vwala, Vyèj Mari. Yo rele Sent Klè osi? Ok, bravo. E bèl imaj sa ou wè l bèl la men se bagay dyab li ye. Gen bèl imaj men se pou detwi lòm nan. Tout nèt, depi se dyab, depi se lwa, li pa gen lòt misyon, se detwi lòm nan. Ok? Nou genyen dam sa, se li ki Èzili Freda e Sent Klè, Vyèj Mari ke lòt yo ap sèvi laba. E Sa e rad la. Mayo pa w. Ok. Ok, bravo. Yon fwa ke nou vin gen sa, ki wòl menm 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 Èzili Freda a menm? Se yon bèl fanm li ye. Yon bèl fanm. Tout moun ka wè se imaj yon bèl fanm. Se yon bèl fanm. Men lè w di bèl fanm nan, èske se nan imaj sa ou wè l sèlman ou konnen bèl fanm nan oubyen? Wi, ou wè l, ou wè l tou nan dòmi. Menm jan ou te konn wè Èzili Dantò, ou wè sa tou nan dòmi. Lè l vini, èske li nan kouche avèk ou tou? Non, pafwa, li pa vin fasil. Li pa vin fasil, men lè l vini yo, li kouche avèk ou nòmalman tankou madanm avèk mari. Wi, wi. Ok, pa pale silvouplè, pa pale moun deyò, fon ti rete aleka. Please, fon ti tande. Ok, lè yo vini, lè l resi vini, l vini konsa. Men poukisa se koulè blan m wè la? Non, se an blan nèt li ye. An blan nèt li ye. Pran telefòn sa nan pòch ou. An blan nèt li ye. Si ou pa ta mete blan, sa k ap rive? Non, men se imaj, se koulè l sa. Ah, se koulè l oblije mache avèk koulè li. Yo ba l ble klè. Ok, oubyen yo ba l ble klè, kòm nou wè ble la. Bravo. Men ki wòl li menm? Kisa l la pou fè? Bon, li menm li la, se bèl maji blan li fè. Maji blan, lè w di maji blan, ou vle pale de kisa? Maji ki pa gen pyès bagay santi ladan l, pyès pafen. Ok. Bagay, se sa l fè. Li pa manyen maji nwa. Li pa nan fè maji nwa, e maji blan li ye. Maji blan an, li menm, si l pa itilize pafen, li pa itilize poud, bagay, bann bagay lòt yo. Fèy nan bwa. Fèy nan bwa. Li fè benyen benyen moun. Benyen moun pou kisa pa egzanp? Si pa gen chans, pou bay chans. Si moun nan pa gen chans, pou bay chans. E an nou di Bondye menm pa kreye lòm nan nan chans, paske chans lan se yon bagay ki ka fèt, ki ka pa fèt. Se fini pou mwen. Chans, lòm nan menm, Bondye pa lage l nan chans. Bondye planifye vi l. La, ou di, men ki jou ou konn dòmi avèk li menm? Le jedi. Le jedi. An jou sa menm si w gen madanm ou p ap ka dòmi ak madanm nan. Se jou pou dòmi avèk li. Se ke men, m santi, alòske, gen de lè ou ka bezwen madanm ou nòmal. Men lè sa ou pa kapab. Se avèk lwa. Erezman, dezòmè ou lib kounye a. Kòd yo kase. 7 jou sou 7. Ou lib pou lakay ou. Amen! M wè w k souri, ke Bondye beni w. E nou wè kèk ti bagay la toujou, se menm, se pafen. E èske Lifreda itilize yo toujou? E aprè sa se menm flè pou yo toujou. E ze sa yo? Ze pou m te fè fri pou mwen. Fè ze? Ze m achte pou m te bay fri pou mwen. Ok, sa e afè manje pa w. Ok? E menm pay sa la. Bon. N ap kontinye pran. E sa li menm, sa sa ye? Sa se yon krèm. Pou ou. Pou m itilize. Ok, pou ou. Sa e krèm pa w. Sa ki pou ou yo, ou kapab pran yo. Sa se yon. Se siwo medikaman yo te ban mwen. Bon. Ann ale anba tab la la. Pa gen anyen anba. E asyèt sa yo? Asyèt la pa itilize anyen. Ok, li pa t pou lwa, li pa t dedye a lwa. Non, non. Ok. Wi, bon tou, wi. E twou sa? Se lè m ap ba l manje freda. E tout lwa yo nèt se la yo manje? Wi, la. Se fò nou tou yo manje. Men ki kote moun pran la? Bon, bèl asyèt sa la pou ap bay freda manje nan twou atè a? Wi, mwen met manje a nan asyèt la sou tab la. Ki asyèt? Nan asyèt sa yo? Wi, lè nonb de jou a rive, ou mete manje a. Ou mete l atè a. Sa vle di asyèt la pou li, manje a anlè a pou yon tan, apre sa ou vin lage l nan twou a. Men li pa fache lè ou mete l nan twou atè a? Non, li manje. E sa l ye menm. Bravo. Sa se rad pa w. E sa yo se. Rad pou dòmi a freda. Ok, depi se rad pou dòmi. Depi se rad ki konsène li, n ap retire yo. Rad òdinè nòmal pa ou, w ap kite yo. E sèvyèt la. Tout bagay sa yo se pou freda. Wi, bèl. Fon ti leve. Fon ti leve. E chèz sa. Tout sa pou yo retire yo. Sèvyèt pou Freda, Freda gen sèvyèt tou. Jouk Freda gen sèvyèt tou. E pou Freda nan kontan. Tout alè. Depi se bagay, depi se bagay ki te konsakre a lwa nèt. Boule tout. Retire tout. Twòp bagay pastè a. Hey, si w ta bezwen se sa yo pou ta bezwen. Ou jèn gason ka travay. Bondye ka beni w. Boule. Sa se imaj Elisile Freda. Sa se lwa sa. Men bagay li yo gentan ap boule atè a la. Li menm pral mete l la. An atandan l al nan lanfè a, dife pou ou. Sa se pafen nan, ale jwenn li la. Sa se pantalon pou dòmi avèk lwa. Ale ou fè. Pou ki rezon kwa sa la? Kwa brav. Lè w di brav, brav gede. Pou ki sa kwa sa? Pou ki sa brav gen kwa sa? Ki sa li fè avè li? Li polis li ye? Kòman li se polis? A wi, lwa gen polis tou? Pou ki sa yo la? Men ki moun menm pa konn wè nan lari ap brav ki pral arete moun non. Se enstriksyon dèyè moun pou yo arete l. Men lè arete l pou fè kisa? Men kòman arestasyon an fèt la? Silvouplè, silvouplè, ban m yon ti brek. Moun k ap pale yo. Lè li arete kòman li arete? Ki gen pwoblèm avè w, Voye brav al fèmen bouch moun nan. Li ka touye l tou. Ok, se djòb sa l te genyen. Pase pou yo nou pa pale de. Ok. Ah, anpil moun ap anpil moun ap jwenn delivrans wi la. Brav sa pap ka al arete moun ankò non de Jezi. Alelouya. Men poukisa se yon kwa? Oh, mesye, m ka pale wi mesye. M ap pale misye ap di m pale. Oh, sa m pa ka pale patwon. Pa fè m sa monchè. Sa fè m pa ka pale. Mesye, mesye, Yo t ap priye sou kwa. Se li ki mèt li. Pale la, pale la. Leve, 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 leve. Leve, leve. Bay, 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 bay. Ou pa gen. Mesye, ban m tout rezèv nou te gen. Ban m tout rezèv. Bravo, ou mèt ale konsa, ou mèt al lakay ou konsa. Ale konsa, tande. Aswè a gen moun k ap fè bèl rèv wi. Kòman n ap rele l? Kòman n ap rele l? Evanjelizasyon.